Mwen salye nou tout k ap swiv ti videyo sa avèk mwen. Mwen dirèkteman a Fò Libète la. Tout sa w ap gade la se fò a. Se byen malere, pa de restorasyon. W ap gade yon view la, gade lanmè a, gade fò a, tout tè a, tout sa w ap gade la se anndan fò a m ye la. Men se byen malere, mes bien-aimés, nou menm ki se Ayisyen otantik, gade pou nou wè, fò a kraze nèt. Nou wè, apèn bout wòch yo k kanpe. Konprann? Pa gen restorasyon, sa w ap gade la. Wè, kraze nèt. E lè w ap gade fò a, li bay fasad li. 4 fasad fò a sou lanmè. 4 fasad fò a sou lanmè. Èske w wè? Si n ap gade view a la, mezanmi, n ap gade la sèlman si Leta ayisyen ta vle panse pou yo fè yon bagay, se pa de bagay nou pa ta ka fè la a pou nou atire touris, pou nou pèmèt lajan rantre. Fò Libète aksesib, gen wout, men se byen malere, nou pa gen moun k ap panse. M ap pran l la pou wè, èske w wè? Men depi kote m soti pou wè, gade byen. Ok, si w ap gade la, w ap wè. Ok, m panse ke ou menm k ap swiv, k ap gade ti videyo sa avèk nou. Nòmalman, mezanmi, peyi a gen bèl kote ladan l. Peyi a gen yon pakèt richès. Men tou senpleman, nou pa gen moun ki pou eksplwate l. E lè n ap gade Karakòl, Karakòl, mezanmi, yo pa janm achte gaz. Ok. Dèlko ap mache 24 sou 24, ap bay tout zòn nan kouran. Se gwo koze, tèlman peyi sa gen richès. Lè sa w ap gade la, m ap fè w viv fò a, Fò Libète. Sa w ap gade la, se li menm. Ok, ki bay awonn. Se yo gade la, pa gen anyen. M ap avanse avè w toujou. Pou w kapab wè, wè, gade lanmè a. Ok. Pati nò, pati ès, lès, lwès. Fò a, se yon fò k nan mitan lanmè, m kapab di w. Ok, nan mitan, nan mitan lanmè. Wè l, gade yon bèl view. Gade la pou wè. Wè tout la w ap gade, se lanmè a nèt ale, wè. Bèl lanmè, lanmè poze. Bèl dlo, dlo pwòp. Bagay nou te ka fè anpil bagay. Se byen malere. Ok, m panse ke ou menm ki jwenn ti videyo sa, ou ka kontinye pataje li pou fè lòt moun yo konnen ke se pa sèlman kote k sal yo y ap montre nou ki Ayiti, men nou gen bèl bagay. Si n gen moun k ap panse, MUPANAH, moun k ap panse, k ap restore peyi a, panse, fon koudèy pou Fò Libète, paske se sèlman dan wòch yo k rete. Tout achitekti a yo pèdi. Yon fò k te si tèlman bèl, men jounen jodi an, n ap gade sèlman zo wòch yo. Eben, fè l mache pou sila yo konnen byen, an kèlke sòt, mezanmi, nou pa ka lage bagay yo konsa. Nou pa ka lage bagay yo konsa. Ok. Frè pa m, nou anfòm? Ok. Anndan gen moun wi. Se dènye grenn esklav la sa wi ki rete anba drapo libète kap travay pou lapatri. Ok, ou remake, tout se fò a wi. Tout se fò a mezanmi. Tout se fò a. Vini, sa se fò a, se kay. Èske nou wè? Men, bagay kraze men, kanmenm, ka remake la, devan la. Ok. Pa konn si w wè la. M ap fè w viv ou menm ki pa gen chans pou fè yon ti deplase pa rapò a konjonkti peyi a, pou pa ka fè yon ti touris lokal. M ap fè w viv an kèlke sòt Fort Liberté. Ok, nou wè atè a kòman yo ye. Se konsa, ok, depi nan tan lakoloni, w ap remake, wè, nòmalman se konsa. Ok, gade pou wè. Men tout atè a, men mi yo. Ok. E se sèl pati sa, an kèlke sòt, ou ka wè bout mi yo ki rete a. Ok, se dènye pati a w ap gade la. Gade pou wè men lanmè a. Gade fò a. Tout sa yo se son dè fenèt ki te ouvè kèlkeswa kote ènmi ap sòti. Nòmalman, eben, ou nan fò gen chans pou kote. Gade byen pou wè, men lòt view m ap montre w ankò. Ale nèt. Gade byen pou nou wè. Viv sa avèk mwen. N ap gade lanmè a. E gade pou nou wè. Èske nou wè? Tout sa, n ap vire ankò. Ou wè lanmè a toujou. Ok. Gade pou wè. Bèl kote mezanmi Ayiti. Sa se Fò Libète ke m ye la. Ok, m anndan fò a, m ap mache. Ou ka remake sa. Men, ou pa wè okenn otorite, pa gen moun. Ok, nou konnen byen. Tout bagay yo lage la. Pa gen anyen. Gade pou nou wè. Men ni. Men ni sa se anndan. Ok. Men malerezman k fè nwa, ou pap ka wè anyen. Ok. Ok, sa se toujou. Ok. Tout sa yo se chanm ki anndan. Men yo anpe fè nwa. Nou pap ka wè anyen anndan. Men se ke egzakteman se sa ki Fò Libète a. Ok. E m kapab di nou mezanmi, si n ap gade mèvèy sa a, e m konseye nou pou nou fè yon ti touris lokal, pou nou vin gade mèvèy sa a ki Ayiti, e Fò Libète. Ok. E sa a se kote yo fè dè ekspozisyon. Nou ka remake anndan. Malerezman, pòt la fème. M pral mande èske m ka gen aksè pou ke m rantre, m ta vizite, m ta wè. Ok. Men wè. Mezanmi. Men Ayiti. Yon priz de konsyans sifi pou peyi a pran ray li. Yon priz de konsyans. Nou ka konprann, gade pou nou wè lòt bò lanmè a. Bèl teren, bèl tè k ap gaspiye. Ou ka konprann, Leta ayisyen, nou ta panse pou nou fè de chèn dotèl bò lanmè sa a. Nou ka konprann konbyen touris n ap atire nan peyi a. Epi nou ta restore fò a. Nou kreye de aktivite ki pou pèmèt jèn nan zòn nan jwenn travay. Olye yo tonbe nan zam pou youn ap tire lòt, pou yo ap fòme kò gang. Men nou panse li ta bon mezanmi pou n panse Ayiti yon lòt jan. Li ta bon mezanmi pou gon priz de konsyans ki pran. Li ta bon mezanmi pou n panse a peyi a, pou n pran konsyans. Se yon priz de konsyans sèlman wi ki manke nou. Si, gade byen pou nou wè mesye, depi du tan de la koloni mezanmi, gade, gade, gade yon mèvèy, gade yon mèvèy, gade yon mèvèy, gade yon mèvèy. Ok, gade yon mèvèy. Hein, gade yon mèvèy, gade yon mèvèy, gade yon mèvèy. Gade yon mèvèy, mes bien-aimés. Depi du tan de la koloni wi. Hein, mesye sa yo pa t al lekòl, yo pa t pase nan gwo fakilte, yo pa t pase nan gwo inivèsite pou y ap remèt sa a. Pi mesye, an nou gade konbyen tan nou genyen depi nou libere, nou di nou pa dan lesklavaj ankò. Mezanmi, kisa nou fè ki pi bon? Hein? On priz de konsyans, mesye. Gade wòch yo, gade pou wè atè a. Wè jan nèg yo te pran san yo. Gade on wòch, mesye, yo travay. Gade pou wè. Ou wè on wòch? Èske on wòch? Yo travay li pou te mete nan mi an. Èske nou wè? Èske nou wè? Gwo koze. Gwo travay, gwo travay, mezanmi. Gwo travay, gwo travay. Waw! Mezanmi, ou menm ki jwenn videyo sa, di ansanm avè m, Ayiti p ap peri. Gen espwa pou Ayiti. Si chak Ayisyen pran konsyans. Gen espwa. E anndan la frèm sa l ye? Non, sa se misye k fè sa. Sa se sal de konferans. Ou ka penetre nan tout sa w vle. Oh, ok. Pòt la pa lòt kote. Kote pa gen anprent la, w ap kontinye, w ap ka fè wonn a kay la menm. Ok, ok, ok. W ap ka gen 7 chanm ki rete la. Gen 7 chanm. Sal de konferans sa ye, gen sal de konfrefò, 4 chanm dè jenero, poudriyè. Oh, enben sa w di a trè enpòtan. Ban m rejwenn ou.